Telespektatè Televizyon Nasyonal Dayiti, bonswa. Nou kontan rejwenn ou nan lè sa a. E la TNH an dirèk nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl, Sonapi, kote Prezidan Repiblik lan, Jovenel Moïse, ki gen avèk li Premyè Dam Repiblik lan, Martine Moïse, vini fè yon vizit nan espas ki stoke ansanm materyèl medikal nan kad batay kont pandemi kovid 19 la. Pa bliye TNH te pèmèt ou swiv an dirèk rive, enben, plizyè kagezon materyèl medikal, ekipman nesesè Leta ayisyen te kòmande nan kad batay kont pandemi kovid 19 la. E pa gen twò lontan, nan sou pis ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, genyen direktè jeneral MSPP a, doktè Laury Adrien, ki te prezan pou akeyi ansanm de materyèl ki pral pèmèt lopital yo genyen oksijèn, toujou nan lide pou reponn ak kovid 19 la. E la, se nan espas sa a nou twouve nou pou kouwè l ye la, nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl la, Sonapi, kote chèf leta a vin founi je gade. Genyen posiblite pou prezidan, aprè, enben, li fin fè vizit sa pou l adrese li a nasyon an. E se pral yon bon okazyon pou retounen sou angajman administrasyon li an pran pou rive adopte bon jan mezi nan kad batay kont nouvo kowonaviris la. N ap presize si w fèk rive sou Televizyon Nasyonal Dayiti e sou tout lòt stasyon de radyo oswa televizyon ki ap releye retransmisyon sa a, enben, nou twouve nou nan Sonapi pou dirèk sa a. E nan Sonapi, kisa k genyen? Se chèf leta a, Jovenel Moïse, ki ap fè yon vizit. Vizit sa a nan espas ki estoke materyèl medikal, ekipman medikal Leta kòmande nan kad batay kont kovid 19 la. Gen plizyè kagezon ki rive nan peyi a. Nan premye tan, se te kesyon blouz, sirblouz, ki mask ki te rive. E nan dezyèm tan, nou sonje, TNH te sou plas pou te resevwa materyèl ki pral pèmèt lopital yo genyen oksijèn, toujou nan kad batay kont kovid 19 la. E la, avèk prezidan Jovenel Moïse e premyè dam nan, nou remake prezans direktè jeneral ministè sante piblik ak popilasyon an, doktè Laury Adrien. Doktè Laury Adrien se manm selil syantifik lan, li se tou ko-prezidan miltisektoryèl la, komite miltisektoryèl la. E la, chèf leta a ki toujou ap, nan kad virewon sa a, nan kad vizit sa a, gade sa ki disponib an tèm de materyèl, men se sitou kesyon oksijèn nan ki te poze pwoblèm. Nou sonje nan kòmansman semèn nan, nou te swiv li sou Televizyon Nasyonal Dayiti, genyen responsab direksyon depatmantal sanitè Nòdwès ki te ap mande pou ministè sante piblik, enben, ede yo jwenn oksijèn, paske sa li fondamantal pa rapò a materyèl yo te resevwa deja, potko genyen oksijèn, e se poutèt sa, responsab sanitè Nòdwès la te atire atansyon ministè sante piblik, responsab yo nan sante piblik pou yo pèmèt ke genyen oksijèn ki rive, e se sa demach sa ye jodi a nan kad vizit sa a prezidan Jovenel Moïse ap fè nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl Sonapi. Televizyon Nasyonal Dayiti, nou an dirèk. Pa bliye, nou ap p ap sispann fè w sonje nesesite pou rete swiv ansanm de konsiy otorite sanitè yo pandan peryòd pandemi kovid 19 la. Lave men nou de tanzantan, mete mas si n blije soti, bay tout moun n ap pale ak yo 3 pa distans, e si n pa bezwen, pa gen lòt koze, se ret lakay nou. Sa kapab ede nan batay n ap mennen pou n kwape kowonaviris nan peyi an ki deja ap layite kò l avèk chif yo ki pa sispann ogmante chak jou ki jou. Nou twouve n nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl, Sonapi, zanmi telespektatris, zanmi telespektatè Televizyon Nasyonal Dayiti, kote prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, ap fè vizit sa a, vizit swit a rive ansanm de materyèl ke Leta te kòmande pou gen oksijèn, toujou nan kad batay kont kovid 19 la, oksijèn ki pral nan divès lopital k ap fè priz an chaj kovid 19 la. Nou dwe soulinye pou menm k ap swiv Televizyon Nasyonal Dayiti, deja materyèl ekipman medikal yo koumanse distribiye. Pandan semèn nan, nou te wè l avèk responsab sante piblik yo ki anonse. Genyen anpil nan direksyon depatmantal yo ki resevwa, direksyon depatmantal Latibonit, direksyon depatmantal Nòdwès, direksyon depatmantal Nò, deja resevwa direksyon depatmantal Lwès. E la, nou te soulinye l toutalè a, direksyon Nòdwès la te mande pou ke oksijèn yo rive, paske pa t resevwa oksijèn. Mentnan, direktè jeneral la, ministè sante piblik ak popilasyon, doktè Laury Adrien, ki te resevwa materyèl sa yo pa gen twò lontan, e TNH te pèmèt ou viv li dayè, e ki te anonse yo pral pèmèt ke tout lopital k ap fè priz an chaj yo gen oksijèn pou kontinye mennen batay kont kovid 19 la. E la, nou swiv echanj chèf leta genyen avèk doktè Laury Adrien e lòt responsab ki sou plas nan kad vizit sa a l ape fè. E trè sètènman, aprè, prezidan Jovenel Moïse pral genyen pou li pale sou sans demach la, sans vizit li jodi a nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl Sonapi, men tou, gade ansanm de dispozisyon administrasyon li an ape pran ou kontinye pran pou mennen batay kont kovid 19 la anndan peyi a. Pa bliye, chak fwa Televizyon Nasyonal Dayiti dwe ba w posiblite pou konnen reyalite a otou de sa ki gen a wè ak kovid 19 la, nou p ap neglije fè l. E se sa k fè, nan lè sa a, nou twouve nou nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl, Sonapi, pou pèmèt ou swiv ansanm ak nou vizit chèf leta a. Chèf leta ki vin nan espas ki loje materyèl oswa stoke materyèl ak ekipman medikal leta kòmande nan kad batay kont nouvo kowonaviris la. E sou ti ekran nou, Prezidan Jovenel Moïse, Premyè Dam Repiblik la, epi Direktè Jeneral Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, Doktè Laury Adrien, ki se tou ko-prezidan komite miltisektoryèl, li fè ofis tou de manm selil syantifik ki mete kanpe, ki ap pote apò pa li nan kad batay kont nouvo kowonaviris la anndan peyi a. Nou p ap sispann raple w, zanmi telespektatris, zanmi telespektatè, konsiy yo, men kouwè l ye la, Prezidan Jovenel Moïse ki deja pare pou l adrese l a nasyon an nan kad vizit sa l ap fè jodi a nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl Sonapi. N ap envite w swiv presizyon Prezidan Jovenel Moïse. Nou nan pak Sonapi a, apremidi an la, nou vin gade avèk zye nou. Nou vin gade avèk zye nou. Nou vin gade ak zye nou demonstrasyon izin oksijèn yo, ki yo menm se de jeneratè doksijèn ki pral la pou ranpli boutèy doksijèn yo pou voye nan diferan sant ospitalye nan peyi a. Men fò m presize, jeneratè doksijèn sa yo, gen nan yo ki pral kite la a, gen nan yo ki pral kite la a pou y ale an pwovens. M pran egzanp yon zòn tankou Nòdwès. Direktè jeneral la, li enfòme m deja gon lopital nan Nòdwès ki pare, se sa DG? Platfòm ki pare pou resevwa e lòt depatman se Nòdès mwen kwè. Nò. Sa vle di nou gen depatman Nòdwès avèk depatman Nò ki pare deja pou resevwa yo chak yon jeneratè doksijèn konsa. Sa vle di kisa? Jodi an pou n konprann ki enpòtans jeneratè doksijèn sa yo. Lontan, lè yon lopital bezwen ranpli yon boutèy oksijèn, se Pòtoprens pou l voye boutèy vid la pou yo ranpli l, pou l tounen al jwenn li nan pwovens kote l ye a. Avèk akizisyon ki fèt, ke Leta ayisyen deside fè nan kad pandemi kovid 19 la, Leta gen tan achte, avèk sipò sektè prive a, sèt, paske fò m di tou ke sektè prive a ede nou achte 4 jeneratè doksijèn, se sa? La nou gen 5 ke Leta achte, plis gon lòt 8 ankò ke Leta peye deja, 5 e 8 ba w 13, plis sektè prive a, atravè komisyon miltisektoryèl jesyon pandemi an ke n te mete sou pye a, nan kòb ke l ranmase, li peye 4. Pou nou, sa fè ke 17. Se 17 jeneratè doksijèn konsa nou pral gen. Sa vle di tout depatman peyi a a pral ka pwodui oksijèn pa yo. Sa vle di lè on moun Nòdwès bezwen oksijèn pou lopital, yo p ap bezwen voye boutèy vin plen Pòtoprens ankò. Men sa m vle pou l klè nan tèt tout moun. Efò sa yo k ap fèt avèk lajan trezò piblik, sa vle di lajan pa w, avèk sipò kèk bon samariten, moun ki vle wè byen pou pèp la, ki ede nou, ki te fè finansman atravè komisyon miltisektoryèl la tou. Ekipman sa yo avèk bonbòn sa yo k achte a, yo achte pou sèvi pèp la. Sa vle di popilasyon, premyèman nou vle pale popilasyon ki pral gen pwoblèm respiratwa nan kad pandemi kovid 19 la. Dezyèmman, tout sant de sante oubyen lopital ka pral itilize oksijèn alavni nan peyi a. Men jan m te di nou, mwen pa vin konte kadav, mwen vin konte geri. Se pou rezon sa k fè jeneratè doksijèn sa yo, jan gwo save yo te di l, pi gwo pwoblèm on moun ka genyen lè w atenn kovid 19 la, se yon pwoblèm respiratwa. E ki pi bon fason yon doktè ka sove lavi w, se lè l gen oksijèn nan apòte li pou l itilize pou ou. Nan kòmand ki fèt, se pa jeneratè sèlman ki kòmande, gen 2500 boutèy oksijèn vid ki kòmande tou. Genyen 2500 regilatè pou fè boutèy sa yo mache, sa vle di pou kapab mete oksijèn sou moun nan. DG ministè sante piblik lan fèk fè m konnen la a, ministè sante piblik ap fè demach pou achte 1000 lòt boutèy ankò. Sa vle di anfèt, apa de stòk nou te genyen deja, ki petèt te ka 500 ou 600 boutèy, m pa, atravè tout peyi a, jodi a nou pral gen yon lòt stòk ki 2500 plis on milye k pral achte anplis, sa fè 3500 boutèy oksijèn pratikman k pral genyen pou ekipe tout peyi a. M pwofite okazyon an, m ap mande moun nan Grandans, m vle pale avèk reskonsab sanitè Grandans yo, reskonsab sanitè Sid, Sidès, Nip, Sant, Artibonit, Nòdès, pou yo kòmanse travay, prepare yo tou pou platfòm pa yo pare, se sa DG, pou jeneratè doksijèn pa yo ka rive vin jwenn yo, pou yo ka pwodui oksijèn sur place. Responsab sanitè Grandans yo. Pou ekipe tout peyi a. M pwofite okazyon an m ap mande moun nan Grandans, m vle pale avèk reskonsab sanitè Grandans yo, reskonsab sanitè Sid, Sidès, Nip, Sant, Artibonit, Nòdès, pou yo kòmanse travay, prepare yo tou pou platfòm pa yo pare, se sa DG, pou jeneratè doksijèn pa yo ka rive vin jwenn yo, pou yo ka pwodui oksijèn sur place, paske yon aparèy konsa, li koute Leta sa ki fèt an Chin, si se paske pèp la. Zafè rete lakay la difisil anpil, men sonje sa m te toujou di nou, si nou pa bezwen, paske m pa di nou pa sòti non, men si nou pa bezwen, pa sòti. E si n ap pran lari a tou, mete mas la jan nou wè m fè la a. M ap pran lari, m mete mas mwen. Premyè dam nan pran lari, l met mas li. DG a mete mas li. Tout moun ki la a gen mas yo. Ou menm tou, swiv menm prensip sa a. Paske kowonaviris la, se pa yon fatalite. Modòd la, se mwen p ap pran, mwen p ap bay. Se pa yon fatalite. Modòd la, se mwen p ap pran, mwen p ap bay. Sa vle di, sa ki enpòtan an, nou menm jodi a, se pwoteje tèt nou. Bagay yo difisil, nou konnen yo pa fasil. Gen anpil koze k ap pale, men sa ki enpòtan an, maladi sa a, se nan tèt ansanm, nan kole zepòl, nan solidarite, jan sa fèt nan lòt peyi, nou menm ann Ayiti nou dwe fè l, pou n kouri dèyè kowonaviris la, pou peyi a retounen nan vi nòmal li nan jou k ap vini yo. Mèsi anpil. Vwala pou entèvansyon prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, swit a vizit sa li fè nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl. Gade ansanm de dispozitif ki lye a pèmèt gen oksijèn pou lopital k ap fè priz an chaj kovid 19 anndan peyi an. Fòk nou soulinye. Direktè jeneral sante E se vizit sa a chèf leta te vin fè aprè midi a nan Sonapi. E la chèf leta ki renouvle angajman administrasyon li an pou kontinye mennen batay la kont kovid 19 e mande popilasyon an pou l jwe patisyon li nan respekte ansanm de konsiy otorite yo bay ki pa konplike mezanmi, lave men nou de tanzantan, si nou dwe sòti mete mas nou, bay moun n ap pale ak yo 3 pa distans e si n pa bezwen rete lakay nou. TNH te kontan sèvi nou. Nou te an dirèk nan Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl Sonapi pou vizit sa a chèf leta a t ap fè jedi 4 jen 2020 an. Nou gade dispozitif yo an tèm de preparasyon doksijèn pou divès sant pou al fè priz an chaj yo. Mèsi tout moun. N ap envite w rete branche Televizyon Nasyonal Dayiti pou rès pwogramasyon an. Bòn aprèmidi, epi jan n toujou renmen di l, kontinye respekte konsiy otorite yo nan pèmèt ke batay kont kowonaviris lan kapab tounen yon reyalite. Rete lakay nou si n pa bezwen, si n ap sòti itilize mas nou, bay chak moun n ap pale ak yo 3 pa distans, epi prensip kle a fò n pa janm neglije l, lave men nou de tanzantan. Alò la, Sonapi, Sosyete Nasyonal Pak Endistriyèl, se la nou te ye, nou di aprè midi a pou vizit sa a chèf leta Jovenel Moïse t ape fè. Li te pwofite pataje oubyen renouvle angajman administrasyon li an pou mennen batay kont nouvo kowonaviris la. E jan l presize li, materyèl sa yo, e sa k poko rive yo pral rive byen antandi. E n te tande presizyon direktè depatmantal sanitè Nòdwès la ki te mande pou ke ministè sante piblik pèmèt yo jwenn anvan lontan oksijèn pou pèmèt priz an chaj la li kapab fèt an bòn e di fòm. Vwala, mèsi tout moun, mèsi a tout ekip teknik pwodiksyon ki te rann retransmisyon sa posib. Rete sou TNH, bòn aprèmidi.